Sesh. Keep it low and talk about my come up, 'cause I've been going hard every summer. Pussy wanna talk about numbers, but your manager buying twice show. Mezanmi, depi bagay la fin pase a papi pa janm antre, m pa janm wè papi. Ki kote l ye la? Purchase your tracks today. Pase pitit ou a mwen k ap bwè lòt bò a la menm, m pa konn sa k pase misye, tout m pale a misye, misye pa vle tande m. Kiyès sa? Nènè? Wi, pou pitit ou a. Pitit gason m nan? Wi. Sa misye genyen menm? Bon, menm sa misye genyen, bon, misye genyen gwo pwoblèm la, m travèse l anpil. Kote misye ye la? Misye dèyè a la, wi, la. Bon, bon, bon. Misye ap bwè lòt bò a, paske se yon fanm ki kite l, bagay, misye ap vini bwè, se yon fanm ki kite l. Envite m sòti. Sa k pase la menm? Sa k pase la? Sa k pase la menm? Tè a. Misye gon vye fanm k ap pede domine misye menn. M pale misye pou plizyè fwa pou fanm nan misye pa janm tande menn. Men m bouke pale avèk misye men. Misye m pa konn si se fanm nan kite misye, misye toujou ap pede bwè tafya, misye bay pwoblèm anpil menn. Men misye gen lontan depi lè fanm nan kite l la men misye ap pede bwè tafya. Ah monchè, misye pa yon jèn jan monchè. Menm lontan, m sonje lontan lè m te sou dantan mwen, fanm pa ta ka fè m pase mizè konsa. Konprann? Ba se de twa fanm te konn genyen mwen menm. Sa ap pase mizè, yon fanm, yon vye fanm ap pede fè pase mizè. Misye bay pwoblèm menn. Men misye la, monchè kite misye pou misye mouri menn. Kite misye bwè zafè al. Nou pa gen pou m fè anyen pou misye menn. Nou pa ka kite misye la. Ay fè nan la misye menn. Kote m prale la? Mouche a di m l ap vini m fon rive deyò a m pa janm wè l. M ap fon met rad sou mwen m fon pran lari a pou m wè kote m wè l. M pa ret anpil non. Monchè se pou bagay sa, bagay fanm sa, ou pa byen vin lakay mwen ankò. M pa vle konnen tou kòm pitit, ok? Ok bon m fini avèw baz. Ok. Ou wè sa m tap di w a baz? Ou wè kòman bagay la ye? E patnè m ou ye, m pale avè w, ou pa vle konprann mwen. Okipe lepè a non menn, lepè a pi sou pase m. Non e pa sa frè, paske m pa konn depi kilè w ap bwè menn, depi avan w ap bwè menn, m pale avè w kòm patnè ok ou pa koute m menn. Di m menn, sa w ap fè menn, nou prale menn, nou pral lakay mwen di m, sa n ap fè? Ah m pa prale. W ap chita la menn, w ap fè nwit la la menn? M pa prale menn. Yo ann al a patnè w non baz. M pa prale monchè, ou mèt ale. Humm. Kòman sa fè m pa zanmi w mwen ye kòman sa m pa renmen sa m fache m fache m pa renmen sa. Fò nou fè blag. Wi frè. Bon ti grenn, bon ti bagay wi. Epi banm wèl menm non. Pa janm banm oh. Banm wèl non. Kòm se zanmi w mwen ye. Ou renmen m konsa, pa fè m sa. Bon ti bagay, son ti bagay sa. Se vre. Wi, bon ti bagay, bon ti grenn. Anben banm wè, banm wè zye m ki pou banm. Bon ti grenn. Bon ti grenn wi sista, li pa mal ditou. Kisa li pa mal menm. Yon tèt chaje. Men oh. Ebyen ok cheri. Men telefòn nan woo telefòn nan. Se pa fòt mwen sista bon jan m wè li ye a la. Oh pa fèm m konn fache wi pa fèm tout bagay. M pa renmen sa pa di m tout bagay menm m pa renmen sa. Eskize m. M pa renmen sa ditou. Ou pa bezwen fache baz ou konnen. Ou konn lè w renmen yon moun baz. Oh ou damou. Damou pitit. Ou renmen sa. Son bagay. Oh tèt chaje, tèt chaje. Sista, ebyen ok cheri ou konnen se nan pwen. Fò m al kondi w. Ou pa bezwen fatige w, ou pa bezwen fatige w. Ebyen ok dakò. Ebyen ok cheri, dakò n ap wè. Ok. Fò w rele m ou pou konn sa k ye sa k ye, dakò. Gade koze, bon ti grenn ki nan men fi a la pou kale kò l konsa, poze w. Poze w. Pran nan pran, m ap pran l nan men. Mezanmi, depi bagay la fin pase a papi pa janm antre, m pa janm wè papi. Ki kote l ye la? Li pa janm vini. M al rele l pou m wè ki kote l ye la paske m wè l pa janm antre ditou. Tèt chaje, bagay sa se bagay tèt chaje li ye. Papi, kote w ye la cheri? Bon e pa depi lè bagay la fin pase a ou pa janm rantre. Konsa w lage madanm ou. Sa m ap antre fè, sa m ap antre fè, se nan lari a li sa w te bezwen fè ya, fè avè w. Non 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 cheri ban m di w, yon fwaye ki pa gen dyalòg sanse son fwaye ki san limyè li ye, ou pa konn lè machin san limyè, se nan sa la w ap lage fwaye nou la wi cheri. Se pou w rantre, vin jwenn madanm ou, vin jwenn madanm ou pale avè w cheri. Kiyès moun? M pa kiyès sa non. Oh oh oh! Ou ah ou gen nimewo m toujou? Mari w. Se mari. Fanm nan fin fè kaka l kounya l ap di wi mari. Men nèg la rakwoche nan figi m wi. Ban m rerele l ankò. Eyy gad yon bagay ki vin pou mwen Jezi. Telefòn nan ap sone. Papi cheri. Epa w fèmen sou mwen. Kòm, kòm, kòm Jezi Kris, Jezi Kris ki Jezi Kris, li tande, li tande esplikasyon nan men moun. E pa mwen menm lòm. Antouka, talè m a pase bò lakay ou a pou m tande w sa, pou m tande sa w ap di m nan. Enben oke, pa gen pwoblèm non. Enben oke. M pral nan Unimac la, m pa konn ki kote l ye. Si m te ka jwenn yon moun endike m ki kote l ye, m pa ta fè anpil mache paske m pa wè ki kote pou m fè la, si pou m fè agoch, si pou m fè adwat. Bon, si m te ka jwenn yon moun endike m ki kote m prale, l t ap fè m pi byen. Purchase your tracks today. OPM nigga. Papa Kana, it's my producer. Cascade Beats. Joe only one. Lè m sou, mwen pa respekte pèsòn. Hakuna, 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 hakuna. Lè m sou, mwen pa rete non sèl zòn. Avan Preval te mouri. Wi kiyès sa? Bonswa. Bonjou. Vin chita. M ap chita mwen. Ebyen vin non cheri, vin chita. Ou pa ka chita pre m kounya? Non, m chita. M pa mòde w non, m fache non. M pa di sa non. Cheri ban m di w. Gen yon seri de bagay fò w reflechi avè w konn ki fanm ou genyen nan men w. Pa vre? Ti patnè a se pa anyen li t ap mande m. M pa ka manyen w kounye a. Ah, pale non. Se jis yon enfòmasyon li t ap mande m. Li pa moun zòn nan, li fenk vin nan zòn nan, l ap mande m enfòmasyon epi m te kanpe m t ap pale avèk li pou m t ap ba l enfòmasyon an. Sepandan, ou konnen fanm, kòman fanm ye. M ka manyen w cheri, sa pa anyen, m ka manyen w. Ah, ou ka pa manyen mwen pale. Sa resi pi rèd. Mwen pale. Epi madanm ni vin parèt lan, madanm ni fè stupid lan. Men se pa anyen otreman ki t ap pase. Se toujou konsa. Ok. Toujou konsa. Mwen konn madanm ou renmen w cheri. Poukisa pou m ta twonpe w la? Konsa. Kounye a nou chita nou t ap planifye vi nou ansanm pou kounye a pou m t al twonpe w la. En en, sa t ap fè lèd. Ou pa fè m konfyans. Oh. Ou pa kwè nan madanm ou. Se pa sa non. Bon men nèg la di ou di ou pa gen mari, bagay. Nèg la bliye sa l t ap di a. E vre? Wi. Ou mèt kwè m cheri, m p ap twonpe w. Mwen menm, m pa nan relasyon, m pa nan relasyon sou manti sa yo. Paske la devan m nan nèg la di w, ou konnen w te di w pa t gen mari, bagay sa yo. Sa ka rive, sa ka rive, sa ka rive premye fwa, premye fwa m wè w la la e ou te konn ap fè l deja, ou te konn ap twonpe m deja m pa t konnen paske men nèg la di w, m konnen w te di w pa t gen mari, bagay. Oh. Nèg la jis fè estipid li. Mete w nan plas mwen kijan w t ap santi w? Wi m ka konprann sa ka frase w men konprann madanm ou cheri. Wi vre. Wi ou mèt konprann mwen. M pa gen anyen m ap konprann. Tout moun ka pale avèk yon moun. Dayè se Ayisyen avèk Ayisyen nou ye, li jis mande m enfòmasyon an, li pa moun zòn nan, m ka kanpe ba li. Se konsa tou ou menm, ou te ka rankontre avèk yon fi, manyen pa anyen, m p ap blese w. Epi, sa m pa ka manyen w la. Ah, ou pale, ou ka pale. Tèt m ap manyen w e kounya m pran manyen w. E pa madanm ou ye, m gentan pa madanm ou. Ah cheri, ou konnen. Lè madanm ak pa mòde cheri. Sa l gen la? Ou konnen pa. Sa l gen? Ou konnen madanm ou. Madanm ou. Ou konnen madanm ou p ap trayi w cheri, madanm ou renmen w. Jan m renmen w sa cheri. Evre. Hein? Bon ou konnen madanm ou renmen w ap fè sa a. Evre. Ah cheri madanm ou renmen w. Dat m pa wè w. Hum? Dat ou kite kay la ou pa janm rantre. A pa wè. Hum? A pa wè. Ebyen vin ale non. Vin al met sèks sou bòbò madanm ou cheri. Ah. Ale cheri a pa fè rèd ou konnen.